Yeah, Savann nan wi. Rik Bwason hip hop li ye wi. Tizo, Lewozo, Gito, Tiday, Patrick, respè pou ou. Kazèk Chato, yeah. Manager Oscar. JB Production. Tizo. Ou se sèl fanm ke mwen damou. Lè m pa. E pa sa, konbyen liv di ou t achte? Konbyen liv di ou t achte? M pa konnen, m achte 1000 goud diri. Kòman ou achte 1000 goud diri, ou pa konn konbyen diri ou achte a? M pa konnen, jis m di vann mwen 1000 goud diri, m pa konn konbyen. Ou di vann ou 1000 goud diri? Wi. Bokit la, m pral vide l nan bokit la pou m konnen petèt m bokit la, m Bokit la pa plen non. M konn kote l konn rive. Ou konn kote l konn rive lè w achte pou 1000 goud? Lè m achte pou 1000 goud, mwen m pa t konn sèvi ladan l pou kont mwen avan m te nan kay avè w. E sa fò eta sa? Sa fò eta sa depi lè w te nan kay. Men se depi gason pase nan kay pou kont li, l ap viv nan kay pou kont li. Li raman pou yon fanm jwenn li pou l viv ansanm avè l. Tèlman l gentan rèd, li vin di li konn konbyen ki yon ti mamit gen ladan l. Kòman w ap pale konsa? M ap mezire l pa kote. M ap mezire l pa kote. A m vide l nan bokit la mwen bay li. Mwen bay li. Sa w di m la? 1000 goud diri a ta sipoze ban m 200 ti vè sa. 200 ti vè sa ta sipoze ban mwen. 200 ti vè sa l pral ba ou? Wi. 1000 goud diri a. Ha? Bouchon pa bay sa pap ka pran l. Bon kontwole l. M te mete yon mak nan bokit la la. Mezanmi. Sa e, men ni, men ni, sa e pou 700 goud diri w achte la. Pou konbyen? 700 goud, men ni, men ni, wè. Men, men ni. Sa vle di bokit la se yon mezi li ye pou ou? Oh, oh! M make l. Lè w wè m bon m konnen ladann w ap vide l. An m pa konnen ladann w ap vide l. Ah, ou make l pou 700 goud, ou konnen l kote l ap. Wi, m te konn achte pou 700 goud. M mete ladann, m konn kote l konn rive. Epi m make l. Kounye a ou wè m vide l la, men, wè. Men, wè. Men mak la, men, wè. 700 goud diri w achte. Sa resi twòp ase. Sa resi twòp ase nan kay la. 700 goud diri w achte. Kounye a menm diri pou ap kontwole. Kounye a pou mezire bokit pou konn 700 goud diri konbyen l ap mete, 1000 goud konbyen l ap mete. Bon. Wi, men, konbyen spageti ou t achte? Tout sa ou regle tou. Hein, konbyen spageti ou t achte? 10 liv espageti m t achte. Oh, Jezi! Ey, lè m ap pale, m pa gen rezon, mezanmi. Lè m ap pale, m pa gen rezon, sa a 10 liv espageti, sa konbyen kòb espageti sa ye? 10 liv m achte pou 10 liv. Lè m ap pale, yon moun a konnen m pa gen rezon, men ni. Men kòb la, men acha. Ki, e farin nan, ki valè li te ye? Hein? Ki valè farin nan ye? Wi. 5 liv farin m achte. Kounye a tout bagay sa yo pou ap regle pou mwen, m pa ka nan bagay sa yo. Men ni, men ni, men ni, M pa ka nan bagay sa yo. M ap fè kontwòl la pou ou, espageti a m mete l pou 30 goud, ok. Farin nan men ni, men sa, men sa la. M pa ka nan bagay sa yo avè w. 20 goud farin. 20 goud farin. Farin pa chè, 20 goud. 20 goud. Gade yon pwoblèm, mezanmi. O total, e vèmisèl la, e vèmisèl la. Konbyen w achte? Oh. Vèmisèl la, vèmisèl la, vèmisèl la, konbyen w achte? Nan vèmisèl la, konbyen w achte? Konbyen m achte nan vèmisèl la? Wi. Pou 50 goud m achte. Sa pou 50 goud? Wi. Sa pou 50 goud? Wi. Gade yon tenten, gade yon radòt. Talè, tout bagay sa yo pou ap regle tou. Tout bagay sa yo. Se jesyon m ap fè wi. Jesyon, sa pa rele gason kourèd. Gason kourèd, sa pa rele kourèd, sa rele jesyon. Sa rele gason kourèd. Ah, ok. Jesyon, kot jesyon an ye? Sa m mete sa pou 15 goud. 15 goud. 15 goud. Ay sa jesyon an? 15 goud. Pou vini pou voye. E ti bagay sa, ou ta achte yon sachè, ou al achte demi sachè. M pa gen pri m ap ba w ankò. M pa gen pri kounya si w bezwen al achte, se pou al nan mache a pou al achte. Sa se twòp ase. Men sik la chè a. E mwen k ap ba w sik la. Konbyen jou sik la ka fè? M pa konnen, m pa konnen. Hein? M pa konnen. Konbyen jou sik la ka fè? Konbyen jou l ap fè? Valè jou pou l fè a. Valè jou pou l fè a? Wi. Valè jou pou sik la fè a? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa, w achte pou 1500 goud, rete 500 goud. M kontwole tout. Pou 1500 goud w achte. Wi. Wi. Pou 1500 goud w achte. Hey, mezanmi. Apa nèg sa pa ka fè okenn koutay sou li. Nèg la di nan sitiyasyon, mezanmi. Oh! On moun pou ta ba w ti kòb pou al nan mache menm lè w ta fè yon 500 goud. Nèg la tèlman regle l, tèlman regle l, tèlman regle. Ou pa ka fè koutay la? Tèt chaje. Li genlè konnen, li genlè konnen m sòt. M t ap ba l tout kòb mwen. M t ap ba l tout kòb mwen pou bagay. E vre, e vre. Kòb mwen, mwen, m pa ka jwenn. Kote m ap bay? Li konn gou, li gon mòd fouye pòch mwen. Li gon mòd l ap fouye pòch mwen. M pral fè yon ti dòmi la, m t ap sòti la, m pa sòti. Fè yon ti dòmi la. Sere l la, la, li pa ka konnen kote m mete l. Ok, ok, m ap dòmi. Ou konnen m pa abitye dòmi avèk bagay sa yo sou mwen. Sa m ta fè la? Kèt! Non, l ap wè. L ap wè. L ap wè. Ok. Sa m ta fè la? M pa wè sa m ta fè. Ok. Mwen sa m ap fè. Mwen sa m ap fè. Mwen sa m ap fè. M gen 5 pase, m gen. M ap montre kote mwen menm, mwen menm, m gen nan m pase. M pase. Li gon abitid. Li gon abitid. Lè w ap dòmi, mete pantalon anba tèt nou. Men m konnen, m son nèg ki dòmi di. Ay! La, si l wè l, pa fouti pa wè. Pa fouti pa wè. Ou dòmi la. Ay! Li gon mòd vini, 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 vini pran. Vin pran bagay kòmsi e li te mete l. E li te mete l. Pa tout. Mwen se yon nèg ki raz wi mesye. Kisa m pral fè nan moman sa menm? Tèlman fanm nan moman menm. Pase kòmsi yon nèg ki raz anpil menm. Se bon moman. Tout sa bagay yo blese m. Franchman sa pi rèd atò. Kounya menm la menm moun pa bay. Nan 24 èd tan sèlman s on valè santèn moun ki day. Ankò mèsi pou konpreyansyon kòd mesaj la m fè l pase. E mond lan vrèman. Ou konnen nèg la menm, tankou m sonm nan moman la, m just ke pou m alèz la la. Kòman sa sonm? Ah, ou konnen nan moman nèg pa gen nan men maten, nèg ap gad kote l te ka wè yon ti kout petad ap pase la. Oh, ah, monchè, nan zòn nan chaje petad menm. Yo, an palan de petad menm, avan yè patnè banm baw yon ti menm, pandan m poste videyo a la menm. Epi m poste m nan lekil menm. Gade mwen de ti bèl ti grenn k ap vini patnè. Epi tou sa w tande a tou rele youn ladan l. Sou tè la ou t ap jwenn youn wi menn, pase ede. Konnen mwen sèlman menm. M annik jwenn youn baz la, m rele manzè menn kòmanse dyaloge, dyaloge, dyaloge menn. Ok, kounya. Manzè banm nimewo telefòn li. Oh, m p ap kòmanse patnè. Yo, pa gen pwoblèm, patnè. M ap fout ou. Ey, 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 wè menn. Sa ye menn, sa ye manzè menn. Bèl ti fanm menn. Bèl ti fanm, non. Mwen m konnen ou pa janm fè fanatik fanm lèd menn. Ah, mwen, afè fanm lèd la sa m pa men gade patnè. Bon, ou pase nan, wè, zo ti bagay, manzè gen kran menn, zo ti fanm. Men, o kòmansman, manzè te kòmanse mal pale, bagay. M panse, jan m wè l ap reyaji menn. Li gen l ap pale de bagay, li gen gason gen defo, gason kou rèd bagay. Lè m te manzè m kòmanse konvenk li. Wè, m p ap ba w manti, lè m rive lakay apremidi menn, m moute kabann mwen gade m tèlman ap chat a manzè. Wè, chans pa w tou kontre avè l. Se kontre w kontre avè l. A manzè m kontre yon ti fanm menn. E se sou Facebook m kontre avè l menn. Lè l voye mesaj ban mwen, lè l voye foto ban mwen, m wè bèl fanm menn. Bèl ti fanm bal. Pafwa lè fanm yo konn sou Facebook konsa menn, yo konn ap pran aplikasyon, fè kont sou Snapchat, E di m pral di w menn, la, manmzèl ban m randevou, lè w poze m la. Manmzèl di m la, manmzèl di m konsa, m tann li men tèl kote. Lè m rive m ap tann manmzèl menn, m chita, lè m gade gwo moun nan ap vini. Pandan m wè l ap vini, m rale telefòn mwen. M ap wè si se pa li menm. M wè moun nan pa sanble avè l. M ap gade l menm, li montre m foto e li di e li menm. Mwen di cheri ou pa wè? Ou wè sa yo menm? Kòman sa? Kòmsi se foto travay menm? Foto travay menm. M pa konn si se foto nan syèl la tou, si se foto. Se pa sèl monchè. Fò m pran anpil prekosyon menm. Paske ou konnen, fanm yo pa pale tè a. Yo bay ou fon ti foto la. Ou wè sa m di w la menn, fò pran prekosyon papa, paske ou konnen medam sa yo tèlman bay pwoblèm menn, kòmsi pafwa lè moun nan fè yon foto, li moute nan Facebook, epi tou menm ou pral, w ap gad yon fanm mesye, kòmsi w ap bay like, bay sa, w ap ekri moun nan, annapre, lè w al rankontre fanm sa papa, ou konn tèlman fanm yo lèd menn. Sa w di a pa manti papa, se Bondye fè tou m pa gentan pwouve zanmi m yo tou, wè menm mwen m pa t di w sa papa, wè mwen m potko di zanmi m yo, men mennaj m potko pwouve foto sa menn. E natirèlman menm, mwen pa t fè blaze menn. Kounye a, si yon kote m te rete, m te. Limena sa yo tèlman sou men yo, patnè. M p ap ba w manti, men anpil fwa, men nèg kòmsi, nèg ap pran nan fanm lèd epi tou ou menm ou panse yo bèl fanm. Pou m te rele medam yo tankou si e te nan baz mwen m te rele patnè. Non, m sòti, men pa m nan m pa mal pran non, paske pa m nan li menm li. A bon, ou gentan voye m foto a monchè, m wè l ou kont avè l anfas mwen. Ay, sa m ap di w, ay, sa yon moun jwenn kòmsi m dyaloge ansanm avè l epi tou sa. Wè ti boka, m ap ba w manti, si m te gentan rive nan baz la avè boka a se te kont mwen. E vre? Chaje, boy, talè menm, m gen telefòn m ap sone. A, wè, fanm nan k ap rele m la, wi. Alo? Bonswa cheri, kòman w anfòm? Kòman jounen an te ye pou ou? Ou byen? A, ou konnen, m pa fin byen paske ou konnen, depi maten m potko tande w. Non, ou konnen depi m pa tande w, m pa byen. A. Non, kounye a m byen, kounye a m byen paske m tande w. E vre, apre sa, kòman sa te ye? E, tande non, cheri, e vre m anvi wè m osi. Mwen renmen w osi, m anvi wè w. Ebyen, kilè w panse n ap fè sa? Non, jodi a la, li gentan twò ta paske ou konnen m gen sòti m al sòti, m p ap gen tan apremidi a non. Ebyen, demen. Demen a 10 è m ap pase chèche w. A, ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. Dakò baby. I love you. Yeah. Kounya, I love you, mwen. E konsa fanm nan te konn ap ban m kè kontan tou, apa lè l ap rele bal. Men konsa fanm agrena sa bal. Mwen ta ka di si se te nan baz mwen li te vin konsa, m t ap bat li wi menn. Baz, kite blage m nan apa. N ap pale menn. Ebyen oke patnè. Ebyen oke frè m. Men son gen chans pou yo rankontre bèl ti fanm mesye. Avantyè m wè yon ti manman agrena sou Facebook mesye. Manmzèl voye foto mwen lò vin kontra manmzèl m ba l randevou ba l. Men figi fanm lan mesye. Sa m blaze mesye. Men sa men, kisa m ta fè la? Pito m rive bò Boka men. Konnen Boka m pa ka lage Boka wi, Boka se kon lòt mwen li ye. M pral fè manje a pou li la wi. M pral fè manje a men m wè l antre anndan l pa soti. Genlè l dòmi. Men m pa ka pa fè l non. Menm lè l rèd, menm lè l di men fò m oblije fè l pou li. Men li genlè dòmi wi. M pral antre la wi. M pral antre anvan m al fè manje a m pral fouye pòch li. Pase l di m konsa l gen 100 goud nan pòch li. Li di m li gen 100 goud nan pòch li. Jan m ap gade a m sispèk li gen plis. M pral fouye pòch li pou mwen anvan m al fè manje a. Ban m ale. Li di m konsa li pa gen kòb. M ap gade pou mwen. Li di m li pa gen kòb. M ap gade pou mwen. Nèg sa twò di. Nèg sa twò di. Gade pou mwen. Mezanmi an Bokòw di vre mesye Bokòw rèd an e la bokòw sere kòb la gade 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 konbyen li bali gade gade non banm al ale banm al ale. Oh!